Mezanmi, bonswa, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Boa tarde a todo amigo, boa tarde amiga. Eu começo a receita. Eu já limpa carne. Eu já fazer um molho para passar carne. Mezanmi, nou wè kòman sa ye, m gentan prepare farin nan. Eu já preparei farina para fazer bolinha também. Nou wè kijan m prepare farin mwen an, nou wè l. Sa, nou wè kòman m pral mete vyann mwen an. Nou wè piman an, tout bagay nèt, nou wè l. E konsa jodi a nou vle pote yon bèl resèt pou ou. Ou menm ki vle aprann, ou kapab aprann. Ou wè li. W ap wè a tout sa pou prepare l. Ok. Vyann nou an chode la, nou pral pase l nan asid li la pou li kapab bouyi. E anmezi l ap bouyi, n ap ba w videyo, n ap montre w kòman tout sa ye, ok. Se konsa nou te pote rezilta a pou ou. Wè. Pare marinad nou la. Farin nou byen bat, byen nòmal, anpil pèsi. Ok, sa se vyann nou an, nou vide dlo cho ladan l la ki t ap chode. Tout bagay. M kwè ke w ap aprann, w ap ka wè kijan tout bagay ap ye. Ok, ke m swete Bondye beni w. Ou menm k ap jwenn videyo a, ba yo like pou nou silteplè. Pataje yo nan gwoup. Bondye ap beni w. Tchaw, tchaw.